Chak tan m al Repiblik Dominikèn mwen wont pou m di se Ayisyen m ye wi menn. Nou pa wè ki level, ki jan Repiblik Dominikèn ap take over la. Nan ou panse yon moun ki gen gwo bout milyon la pral. Nou an 2021, nou poko gon mall an Ayiti non. Nou an 2021, nou still poko gon mall, yon kote nou ka al shopping bagay orijinal an Ayiti. Yon pakèt ti kounouk nou genyen kòm biznis. Mwen menm mwen pa deside mouri pòv, m pa deside mouri tankou ansyen atis yo. Jodi a m ap mennen, demen se dè gen dwa se yon lòt atis ki pral mennen, ki pral gen tout bagay, tout hit yo nan men yo. Hit lan pa etènèl. Sa k ap rete pou mwen an se biznis m ap fè la yo jodi a la. So fanatik Roody Roodboy ki renmen ti mizik mwen yo, pran ti pasyans pou mwen, m ap vini a bagay pou nou nan jou k ap vini yo la. M ap ba nou mizik lan tou men fò m etabli menm jan w wè Puff Daddy li gen pil biznis li, DJ Khaled la kounye an la li gen yon deal ke l fè a Dolce Gabbana. W ap wè l gen rad li, chemiz, pantalon, sandal Dolce Gabbana, zòrye Dolce Gabbana, DJ Khaled, sèvyèt Dolce Gabbana, DJ Khaled. So mwen menm m ap fè l avèk Joker Electronic, Roodboy 1, Roodboy 2, Joker Electronic. E li l ye. Mindset business. Mindset. Aktyèlman la nèg yo atake Laboul. Laboul wi. Laboul kounye gen nèg ame ladan l k ap bay djiyad. Gon kote nèg sa yo p ap rive. Ou wè peyi sa y avanse l ap avanse oubyen bak l ap fè? Nou gen de chèf deta ki bèbè k pa janm pran desizyon ki wè ki pou fè w wè peyi sa fè yon avan. Kote w ka bat bravo pou di kèt sa a good, ann avanse la a gon pwogrè k fèt la a. Ki pwogrè Ayiti fè nan 5 dènye ane yo la, nan 10 dènye ane yo la? Ki pwogrè n fè? Ki pwogrè peyi a fè nan 5, 10 dènye ane yo la, 15 dènye, ki pwogrè n fè? Bon, mwen lontan yon moun te ka antre vin enjoy nan kanaval, men kounye a pa menm gen kanaval ankò. Pa gen mwayen pou bagay konsa fèt. Ki touris ki pral vin an Ayiti la pou ou? Dènyèman, m al pase yon ti vakans la a madanm mwen, pitit mwen. 90 pousan dyaspora ki te konn vini la yo la, e Sendomeng m wè yo wi. Yo Punta Cana, ap lwe bèl Airbnb pou ti monnen pistach. Y ap byen jwi lavi yo. Dominiken ouvè pòt pou akeyi yo wi. Konbyen bagay nou gen la, nou gen Decameron, nou gen Kaliko, ki kote nou gen ankò? Depi yon dyaspora antre, m pral Decameron, m pral Kaliko. Ki kote nou gen ankò? Okap, ki ap kenbe fon ti ekilib la pou moun al gad Sitadèl. Ou pral Sitadèl, yo mete w sou do yon do bourik, ou monte sou do bourik la, ou desann sou do bourik la, ou ale. Kisa n gen ankò k nice? Sa n genyen? Nou yon peyi, nou pa gen anyen non. Anyen. Ou gen pitit ou la, kote w ka pran pitit ou la, w al avè l la kounye an la? Kote w ka pran pitit ou, yon timoun ki gen 2, 3, 4, 5 an, pou mennen l enjoy? Di m ki kote an Ayiti ou ka mennen l enjoy? San se pa yon kote nan Petyonvil lan, m pa byen fè pèsonalite, m tande gen bagay pou timoun. Non, badje 400 dola ameriken boule. Kote w konn tande bagay konsa? Yon badje 4, 500 dola ameriken boule. Ah m pral Sendomeng la, m ap jwenn menm bagay sa yo pou yon ti monnen pistach. N ap fè peyi? Nou p ap fè peyi. Tout moun pè sòti pou kidnaping. Pwogram pa ka fèt. Anyen pa ka fèt. Moun pa ka fonksyone. Depi solèy la pa kouche, moun nan sou lage. Ou pa alèz lajounen, ou pa alèz lannuit nan peyi sa. Anyway guys, mwen menm, pa banm konsèy sa pou m fè a ti monnen pistach ke Bondye banm chans pou m fè a. M depoze l kote m vle, m fè sa m vle avè l. Paske demen si e ve, lè m pa ka chante ankò, m pa ka redi senti m fin di, m pa ka monte stage ap fè grimas, fè lòk, fè bagay, omwen m a konnen m gon ti kounouk k ap antre yon degouden k ap pote ban mwen. Nou konprann? So guys, m envite tout moun, pa gaspiye ti kòb nou, sitou si w ap viv Ayiti. Si w ap viv Ayiti, pa gaspiye guys. Pa chita